Si w te gen yon kay ki te ale nan foreclosure, videyo sa a se pou ou. Ou ka gen lajan chita nan ken w ni ou pa menm konnen menm. Avan yon kay al nan foreclosure, bank lan voye anpil notis. E legalman, yo sipoze advertise kay la nan newspaper nan county kote kay la ye pandan 4 semèn avan yo ka al vann ni nan courthouse step la. Auction.com w ap gade la, se youn nan sit ou ka gade si kay ou ladan, si w panse w pral nan foreclosure. Men sa ki pi enpòtan pou videyo sa a. An nou di ou dwe bank lan 150 000 dola. Kay la foreclose e yo vann ni nan courthouse step la pou 300 000 dola. Legalman, bank lan pa sipoze touche plis ke sa ou menm ou dwe l. Nan 300 000 dola yo vann ni an, y ap pran 150 000 pa yo, y ap peye frè avoka yo, e rès lajan an se pou ou l ye! Ann gade nan Clayton pou n wè. Al Google excess funds oubyen surplus funds. Ou wè yon lis? Ou wè lajan? Lajan, lajan. Men gen yon moun ki gen 117 000 dola chita, 102 000 dola, 158 000 dola chita nan county an. Anpil nan moun sa yo pa konnen yo gen lajan sa a. Aprè 3 a 5 an, tout lajan sa a ap rete pou gouvènman lokal la, pou county an. Pataje videyo sa a ak moun ou konnen ki te gen kay nan foreclosure. Al Google county kote kay la te foreclose la. Kèlkeswa nan state ou ye a, ou ka fè rechèch sa a. Enfòmasyon sa yo pa pibliye. Chak state gen règleman pa yo, men pou Georgia, si mèt lajan an pa vin reklame l de 3 a 5 an, yo ka kenbe l. Epi gouvènman an ap pran l. Ou wè lajan, ou wè lajan 158 000, ou wè lajan? Pye kout, pran devan. Pataje enfòmasyon sa a, ou pa konn kiyès ki ka bezwen l. Rele county an, mande enfòmasyon, ranpli dokiman, e al pran lajan w. Se pa w li ye. E si w ta renmen achte vann ou envesti, mwen la pou ou nan Georgia, kontakte m.